Mwen nòchon. Mwen pral montre w kiyès m ye. Gade, gade. Mwen nòchon. Bon, kounye a, nou pral kontre kòn. Wi. Nou pral kontre kòn. Wi. Ale, ale. Mwen nòchon. Mwen pral montre w kiyès. Ale, ale. Èske Prepare w cheri. Pran lan, pran lan, pran lan. Ou pa t panse nan chemen. Pran lan, pran lan, pran lan. Èske w bon? M bon. M pral sèvi. M bon. Vin jwenn mwen. Ann ale. Ann ale cheri. N ap konte, n ap konte, n ap konte. Ann ale. N ap konte sou 1. N ap konte sou 3, oke. M ap 1. 2. 4. Non. Ou konnen m pa t fò nan matematik. Non, non, non. Ale. 1. 2. 3. 4. Ann ale. Wouch. Woy, woy, woy. Ou fin avè m konkou. Woy. On nèg m pran, on nèg m pran nan atè, atè, atè. Ou fin avè m. Apa tèt a ou pèdi. M santi m swe. Ou pa swe, ou pèdi. Woy, men san. Woy. Men san, men san, men san, ou pèdi. Ou met san m deyò, ou pèdi. Ou fin avè m. Ou pèdi, men pa m nan fon ti konkonm, ou pèdi, san w deyò, ou pèdi. Paw la fon konkonm. San w deyò, ou pèdi. E nèg k ap manje vye lam, ou fin avè m. Ou pèdi. Ou fin avè m. M te di w sa, m te di w ou pèdi. Ou pèdi. M ap bay san toujou wi. Ou pèdi. Ou fin avè m. Mennen m bay nèg la non. Malgre w kase tèt mwen, w gason m nèt. Sa k nan men w se li k pa w. Kanpe. Ou fin avè m. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, isi wout la ye. Ah, m bliye wout la. Mesye, sa nou fè la? Nou di nou konn nèg la, nou dekrive nèg la, nou rasire m ke nou ka fè sa, epi n al detwi yon inosan nan plas vagabon an? Èske nou konn kisa sa vle di lè w detwi yon inosan nan plas yon vagabon? Antouka, bòs la, se pa fòt nou, donk nou pa t sòti pou sa, nou pa t sòti pou nou t al detwi yon ti etidyan konsa. Se pa kesyon de se pa fòt. Bagay sa ou pa ka ale erè ladan yo. Ou gon nèg w ap touye, ou konn nèg la, ou konn ki kote w ap kwaze avè l, w al nan pozisyon an, ou rive, avan w tire fò w asire w ke se nèg la ou touye monchè. Wi, nan liy, nan liy, nan pozisyon nou pran misye. Nan pozisyon nou pran misye, men nou konnen ke se pa li. Nèg yo pa menm wotè, yo pa menm gwosè. Non, yo gen ti resanblans. Yo konnen m te Ti resanblans, tande, lè w pral detwi yon moun, premye bagay fò w asire w ke se moun ou touye. Li te ka yon ti kouzen w. Ok, imajine ke se te yon fanmi pwòch ou ke ou te touye nan plas misye, sa w t ap di la? M t ap vann. Jodi a la, nou te gentan kadav tou wi. Menm jou nou fè erè a, m t ap gentan detwi nou tou wi. Non, nou te fè aksyon an rapid, nou pa t vle ale erè ladan l. Donk kounya la ou dakò ke kòb mwen nan men nou, nou garanti m ke nou ka fè, nou ka egzekite l, epi kounya la nou detwi lòt moun, epi m santi sa pa deranje nou nan anyen? Patwon, li deranje nou, kòman l pa deranje nou an? Li deranje nou anpil monchè. Imajine w yon ti etidyan konsa, misye pa gen anyen a wè avèk sa, men sof ke sa k deranje nou se paske nou wè sou lè lye misye disponib. Ou wè sa m di w, ou ka konprann, ou wè nèg la avèk blouz sonn li nan kou l, menm valiz la k nan do nèg la, sa vle di nou pa teni kont de rès bagay yo, se sa k fè gaf. Men aprè sa nou pa t ale pou nou te touye misye. Èske nou konnen erè sa nou fè a, nou tou lè de a te ka pase tou? Non, ou konnen nou pa konsa, nou pa, nou gen, nou pa konsa, nou pa ka ale konsa. Te ka pase, sa vle di ke mwen menm m te ka voye detwi nou ankò tou wi. Ou konnen nou gen, nou gen misyon pou. Mesye tande, ou wè pou zafè lajan m sou dil mwen, m pa jwe non mesye. E premye fwa sa rive nou tou wi kòmsi fè kou rate sa deranje nou wi kòmsi ale bagay nou menm se trap de wi nou fè afè nou. De tout fason sa fin pase sèl sa map di n nou konn kiyès m ye nou konnen tout kontak kem genyen le jou ou sa ta soti nan lari se ta nou ki ta mete l deyò lavi nou fin menm kote a. Ok papa. A bon antandè salut. Nap jere sa patron. Kòmandan! Ah tèt chaje menm. Ou wè jan patwon an vire l ale menn. Sak pase la kòmandan? Ah monchè jan mwen a la nou genlè pèdi konfyans misye, misye genlè pa vle travay avè nou ankò wi papa. Epi deja bagay la genlè choke misye menn. Ou konn son ti inosan ankò menn. Ebyen sa nap fè? Fò n panse pou n fè yon aksyon. Epi bagay doktè sa m wè l enpòtan pou misye anpil m pa konn sak pase. Epi jan m wè misye vire a la Genlè menm lajan nou pèdi tou wi menn. Fò n panse pou n egzekite misyon an. Chaje menn. Men misyon panse n ka fè la frè. Kòmandan ann ale. Ann ale kòmandan. Timoun tankou w, ta sipoze ta gen yon nèg tankou m nan men w wi. Sa w panse? Vye nèg andeyò tankou w, ou pa wè m? Oh, ou pa wè w. Bon nèg isi, y ap ba nou 1000 goud mwen mete m ap ba ou. Oh, sa m fè tè a? M ap gen kabrit, m ap gen bèf. Vye nèg andeyò tankouw pa chèche moun andeyò parèy ou. Oh, moun andeyò parèy mwen. Ou pa wè w sanble m? Gade, gad, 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 gad katalòg la cheri. Men, sa w wè m manke la? Nèg isi pral nan fè grimas. Ou pral ale avèk moun w ap pale a tou pa wè m? Cheri, depi lè m gade w la la, m gentan renmen w. Ban m boul renmen m, m ba w boul maryaj ou. E m pa konn anyen. Mwen m gentan damou la. E si w wè sa w ap renmen avè m. M ap redi w sa ankò. Wè mwen menm ou pa ka posede m. W ap posede moun andeyò parèy ou. Mwen menm ou kwè timoun lavil m ye vwè m. M trè klasik. Trè klasik, timoun lavil. M ki pral ba w tout sa w gen bezwen w di konsa fanm lavil. Ki bagay fanm lavil sa? Cheri m di m renmen w e mwen m fini. M pa nan rans. Oh, ou wè m manke yon bagay? Sa w manke? M manke yon bagay? Mwen, m pa wè w manke anyen, se vre. Men mwen m di m renmen w. M damou w. Antouka mwen menm m pa renmen w. M pa renmen stil nèg andeyò sa yo. Gade kòl nèg la. M gon lanmou nan kè m pou ou w ap vin di m. Gade l. On vye kepi nan tèt li, mon a ki sa l sanble. Gad katalòg la. Ou ka gon nèg konsa. Ou jwenn yon nèg konsa ap fè chen nan pye w ap fè grimas. Gad katalòg la non. Hehe, gad de koze. Chèche moun andeyò parèy ou tande. Ah, vin fè rans. Ou pap jwenn yon nèg konsa ankò tande. Ou konnen manman m pa la, e nan kou m sòti wè m di fò m vin pase wè w, m pap rete non paske ou konnen manman m pa la m pap rete deyò. Depi lontan w pa janm vle ret kay zanmi. Epi kou zanmi al lakay ou bezwen yo pase jounen avè w. E pa vre sista, pa di sa. Ou konnen depi m bò kote nou m alèz. Jis ou konnen granmoun yo, on ti jan pale anpil ou konnen m pa ka vrèman rete. Antouka m te byen kontan vizit la. Bon, menm si m on ti kras prese sista men m pa ka rete pou m pa di w sa. Ban m di w, èske paran w toujou ba w tan, toujou gen tan pou ou? Di m non. Pitit, li toujou gen tan pou mwen, ou konnen l renmen travay, li toujou gen tan pou l sòti avè nou. Ebyen, ou gen chans wi sista. Paske papa m pa janm ban m tan l non, li pa janm gen tan pou nou non, anndan. Ou gen kont chans ou. Antouka pitit, m te byen kontan wè w sista. M p ap rete non, ou konnen manman m pa vle m rete deyò. N ap wè ankò, n ap pale. M p ap rete non sista. Dakò. Jodi a la menn fò n ta jwenn yon baz wi papa. Travay la di, kòmandan travay la di papa, mwen m tèlman epuize la menn. Yo, fò n ta tcheke baz medam sa yo wi menn. Medam sa yo fèk vini wi. Medam Natacha yo. Ya menn si n rive papa, n ap nan difikilte menm non. Ah monchè ou konn bagay yo menn, fò n al pran yon ti plezi menn, m p ap ba w manti. Yo, ou pa t bon sou ti dam nan? Kiyès ladan yo ankò menn? Sa ki te met kòsaj woz la, ou t ap mande nimewo a. Ah, ou konn manzè menn, manzè t ap fè estipid menn. Gad on nèg ki chèf, gad on malpwòpte mesye, on nèg chèf bagay. Chèf la pa fè mizè nan afè fanm non papa. Chè, a paske w chèf papa, ou panse papa nou ka pran nenpòt fanm non papa. Chè medam yo pa t gen anyen papa. E pou n enjoy nou, bon mwen menm la, talè la frè m, m di w sa, epi w gon mòd m rele w m pa jwenn ou, m pa konsa non papa. Ah, mwen. M rele w m pa jwenn ou menn, fò n al, fò n ale. Pou n al bay medam yo yon ti treatment. Yeah men si n fè yon lanmè a medam yo papa, medam yo pap blo non non papa. Men ni, men ni, men moun ki Natacha, men Natacha. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe o, Chèlbè pran nan cho. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe o, Chèlbè pran nan cho. Ti cheri, ti cheri, m ka di w de mo, silvouplè? Ou rekonèt mwen? De mo twa uityèm, cheri. Si m di w twò, w mèt chire pantalon w. Poukisa, poukisa tout womans sa yo? Cheri, ou bèl timoun tankou w ap mache pou kont ou. Sa k di w, sa k di w m pou kont mwen? Ou pou kont ou cheri, ou pou kont ou, ou pou kont ou wi. Non, m pa pou kont mwen, m akonpanye. Kote, m pa, Cheri, m pa konnen isi a gen chòk mwen menm. Ooh, bebe, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Talè, sa misye ap di w la? M pa konnen ti cheri. E pa misye di w pou kò w? Kòman, kòman l pou kò l la? M wè l pou kont li la. Ki jan l pou kò l la? Kòman m pou kont mwen an? Ki jan l pou kò l la? Cheri, ou pou kont ou. Hein? Ah, ou pou kont ou. Ou serye a sa w di a? Li pou kont li, li pou kont li. Di m ba, ki jan l pou kò l la? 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 E mwen menm sa m ye? M pa anyen? Èske w konn misye? Hein? Vin, vin jwenn mwen menm, vini. Vini. Kijan? Kijan? Hein? Kijan l pou kò l la? Kijan l pou kò l la? Fèmen bouch ou la! Fèmen bouch ou la! Kijan l pou kò l la? Kijan l pou kò l la? Oh! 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 Misye pa respekte moun? Misye pa respekte moun? Patwon, pa pale misye non menn. Oh. Bay vag, ok, mèt. Gade kaka. Mwen jwe m ap jwe a fi a menn. Jwèt m ap fè a fi a. Se fout tou sal, tou santi, tou santi bagay misye. Ok, tande papa. Ok, tande frè. Ok, tande menn. Bonswa mesye. Bonswa kòmandan. Anfòm? Ou ka banm verifye papye machin nan avèk pèmi an silvouplè? Bon, m verifye m wè tout bagay anfòm wi antouka. Pridan paske ou konnen ou ka yon ti jan frajil. Fò w pridan epi tout bagay ok. Mèsi kòmandan. E m pap ban nou manti, m renmen travay n ap fè a. Paske se yon travay ki vrèman difisil. E nou konnen ke sekirite nan yon peyi se yon gwo bagay. Konn sa. E lòske w annafè avèk de polisye ki onèt e yo pwoteje lavi popilasyon an. Sitou nou konnen travay nou se pwoteje e sèvi. E m swete nou kontinye sou menm lanse a, pa dekouraje. Ilè vrè ke bagay yo difisil nan peyi a e ke kondisyon vi nou, pwofesyon nou, non sèlman nou ekspoze avèk sitiyasyon ensekirite nan peyi a, men kondisyon sosyal nou vrèman yon ti jan difisil. M swete nou pa dekouraje, kontinye kenbe moralite nou e pa antre nan koripsyon, e m panse Bondye ap pwoteje nou tou. E mwen menm, mwen fè sosyal, m se yon pèsonaj ki fè sosyal, m panse ke nou ka kenbe kontak, nenpòt pwoblèm ke nou genyen, nou kapab adrese m. E m panse ke m pa egzije anyen de retou, egal se konsa m ye, m sèvi tout moun. E jan ke m di nou an, travay nou se pwoteje e sèvi, e lòske w an afè avèk de polisye ki malonèt egalman, m panse ke se yon danje sosyal pou yon popilasyon. De tout fason, m pa regrèt m te rankontre nou. Egal, sa se kat mwen. M panse si nou bezwen m, nou ka adrese m san nou pa ap egzije anyen de retou. Bon, pa gen pwoblèm non, e sitwayen m. Antouka, jan m te di w deja, m swete w kouri avèk pridans epi wout la yon ti jan frajil. Pwoteje tèt ou tou. Antouka, mèsi pou tout rekonfò yo epi pou mo dankourajman. Antouka, n ap kenbe kontak jodi a. Mèsi bokou. Pa bon men ou wè men gwosè nèg a malgre m ap di ou kite nèg a sakaj nou ba bwa l. Ou vin nan vil bwa sèlman. Sou mwen ap vin tire ba wa men. Sou mwen misye ap vin tire l. Ou kite nèg a sakaj nou ba bwa sou mwen ap vin tire l men. Demen maten moun kanpe nan solèy la ou fè m pou yon bwa m poko menm manje menm men. Nèg la, ou wè nèg la. Ou pa serye non, ou vin nan vil bwa sèlman wap pran. E mwen k fig mi wè nèg la e sou mwen fini, ou fout kanpe ou kouri. Kòman m pa kouri a? Gwòsè nèg sa la ou wè m te ka pran bwa la. Se pou wè m pa nan danse kole avè w tande papa. Oh se pou sa ou pap konn vil la ou pèdi nan vil la. M ap pèdi nan vil la. Eben ale non. Ale. Vin ale non. Ou pèdi nan vil la. Sa ka bon. Nèg la pete bouch mwen. Bwa sèlman pou pran. Kote w kwaze avèk mòd nèg sa a? Cheri m pa rekonèt li. M t ap fann figi misye wi. Cheri bon e avè w mwen t ap mache epi w wè l rele m. Cheri, misye pa ban m okenn respè non. Misye wè w li rele w o. Ka mesye, epi misye jwenn mwen sou jou m wi. Cheri, moun pa leve men sou moun konsa non, w konn sa? Ah sa se jwèt cheri, sa se jwèt. Cheri, jan m wè mesye a la mòd dezabiman ke l pran la. Sèl avantaj m gen cheri, m wè mwen menm ban m di w sa, avantaj m gen m chèf, m djab. M fè sa m vle, lè m vle, jan m vle, kote m vle. Cheri, fò gade kòman moun nan abiye, jan moun nan abiye yon stil peyizan la, moun sa pa fouti pa Cheri, m pi vit ka malfektè ke misye. Pase misye pa gon goud jan m wè l la la eta nèg sa. Cheri, sa selon m te ka di w moun ou pa sipoze present pou sa. Ok, moun pa leve men sou moun konsa. M sezi lè w fè sa. M pa leve men sou li, m tape l pou l pa fè sa ankò. Men cheri ta mande moun nan avan. M garanti w, m garanti w cheri. Wè depi l wè w, w ap vini, l ap L ap jete m. Poukisa pou l kouri a? Sa l sot pran la? Cheri, ou fè m pè mache wi. E si m ap mache nan lari pou kont mwen, e si gon bagay rive m, kòman m ap fè? Ou pa bezwen pè, cheri, ou pa bezwen pè. Mawo se chèf li djab. Monchè kòmandan, misye pale byen wi. Misye sanble yon nèg ki onèt. Jan m wè misye pale a, misye pale tankou se yon moun ki onèt wi. Yeah, misye onèt. Konnen gen anpil blofè nan mitan yo. Yeah. Epi papa, m wè komisè a gon bagay l ap fè la. Misye pa jere nou byen ditou non papa. Men nou oblije papa, nou oblije fè travay nou men. Men se yo sa wi ki pral di aprè, donk nou pase si nou pase lòt bò. Antouka, wè jan nou kwaze yon nèg la, wè jan misye nòmal. Bon, kòmandan, pa gen kou di w misye se pa yon papa li ye tou non. Monchè, jan misye pale a, misye pa sanble a nèg ki nan kò monchè. Polisye yo pa konsa monchè. Misye sanble a pastè, ou pa wè mesaj misye ap bay la. Bagay wi, fò moun onèt, travay pa fasil, bagay. Antoulèka papa men, fò n jere dosye bab la men avèk cheve a. Nou pa ka antre nan komisarya avè l konsa demen non papa. Ah se konsa m te mèt transfere m monchè mwen menm. Epi tou mwen m pa ret a mwen m tou sa se a leta ayisyen m ap travay m pap travay ak komisè a monchè. Non men nou konnen nèg la k anlè non papa. Misye frekan twòp, misye frekan twòp, misye pa pale byen frè. Kite bab mwen la, m ap bay misye yon leson. Sa k pase? Ou pè nèg la menn? Oh. Monchè nan team mwen ye nap kite team bab. E nèg la k fè nou konsa. Antouka menn pita nou paka ret konsa non papa fò nal chèche yon kote pou nou enjoy nou. Sa sa se sa se 4 4 eleman nèg ki te gen diskou la. Mwen menm se pa pale mal nou ka Oh kòmandan doktè Chaperon wi. Ki doktè Chaperon? Chaperon nap chache a wi. Bon ou verifye papye nèg la ou wè nap chache nèg la menn. Non monchè m te verifye men dèyè machin nan m dèyè machin nan m al verifye men. Mesye yon nèg nap chache menn. Pou misye pase sou nou la menn. Gad bagay kreten kòmandan ap regle mesye. Ah kòmandan se kreten sou kreten nap fè la sèlman. Ale ale kòmandan monchè oh. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe oh, chèlbè pran nan cho.